Ah, Jezi Kris di sa, se pa nou menm ki chwazi, frè byenneme, men se li menm ki chwazi nou. Nous ne sommes pas ceux qui se retirent, qui se perdent, mais ceux qui ont la foi. Amen. Pour sauver leur âme. Pa pran sa kòm jwèt, frè byenneme. Pa pran l kòm jwèt. E sa fè lè yon moun di m li pa prè pou l sèvi Bondye, m pa fòse l, paske m konnen anndan l pa fasil. Se pa de grenn Satan keyi met deyò, men deklare sa sou lavi w aswè a, fò w rive laba a. Nenpòt jan sa ye, fò w rive laba a. Pa kite yon ti tripotay fè w pa ka rive laba a. Pa kite yon renmen lajan fè w pa ka wè Kris fas a fas. Pa kite yon travay fè w pa ka rive laba, mè byeneme. Se pou di w pa dakò, pa dakò, pa dakò. Fò w wè Kris fas a fas. Fòk ou patisipe nan dènye sentsèn sa k ap fèt la, mè byeneme. Deklare sa sou lavi w, fòk ou patisipe nan dènye sentsèn sa. Ka se Kris li menm menm avèk pwòp men l, mè byeneme, k ap bay sentsèn sa. Wi, fò m ladan l, fò m la. Pa fè menm jan avèk legliz Korent, mè byeneme. Divizyon pa vyen de Dye, divizyon se di dyab li vyen. E sa k fè nou pa ka fè menm jan avèk legliz Korent an, pou n gen moun la nou ènmi, pou n gen moun la nou pa byen avè l, pou n gen moun la nou pa salye. Sa yo pa vyen de Dye, se di dyab yo vyen. Ou menm aswè a ki konn van divizyon, ou santi ki vle pouse w, ki vle fè w met retire kò w nan levanjil. Se pou w di non ou pa dakò, sa pa vyen de Dye. Se di dyab sa vyen. E nou konnen si nou met tèt nou ansanm vre byeneme, li pa vle nou met tèt nou ansanm pou n sèvi Bondye. L konnen si gen inite antre nou la, zanj Bondye ka desann la vin adore avèk nou si gen inite nan mitan nou. Sa k fè l pa vle nou ini, li pa vle nou met tèt ansanm pou n sèvi Bondye. Li konnen sa k ka fèt lè gen inite, li konn sa k ka fèt lè gen inyon. Men annou pran konsyans aswè a, mè byeneme, pou nou sèvi Bondye, pou n pa fè levanjil pye gaye. Pou n pa fè levanjil, lè yo wè w pou yo pa ka di w se yon sèvant Bondye. Lè yo wè w pou yo pa ka di w se yon sèvitè Bondye. Je ne boirai plus désormais avec vous jusqu'à ce que j'en boirai de nouveau dans le royaume de mon Père. Ke Bondye beni nou aswè.